Mande fanatik yo poze m kesyon, yo poze m kesyon, epi m reponn yo. Donk pou m reponn yo fanatik yo kesyon yo, mwen just kreye yon bagay ansanm avèk yon direktè, epi m chita m poze kesyon ke fanatik yo te poze a, se pa mwen ki envante kesyon yo. Mwen li kesyon fanatik yo te poze a, epi m reponn yo. That's it. Se menm jan m te ka annik met yon kamera sou mwen, mwen di, mwen kanpe la, mwen di bon, tèl moun te poze m tèl kesyon sou Instagram, men repons lan. Ok. David ou te poze tèl kesyon, m reponn ou. Si m te fè l mwen menm sèlman, li pa t ap deranje pèsòn. Piske m fè yon bagay pou atire atansyon, m fè yon kreyativite, m fè yon inovasyon nan sans sa, li deranje anpil nèg ki petèt ta renmen jwenn primè nan sans sa. Ou konprann? Men pou otan, m poko gon dat ke m bay albòm nan. Donk, si m poko gon dat pou m sòti albòm nan, si m ap sòti yon albòm, pa egzanp, an jiyè, èske m ka kouri al fè yon toune medyatik nan premye semèn janvye? Non, ou pa kapab. Li pa fè sans. E kanaval ki pral antre, e tout bagay, konpa festival, tout bagay sa yo, apre, y ap gentan bliye e estrateji m pral fè a. Donk, se yon fason pou m di w, chak bagay yo gon timing, gon lè pou yo fèt. Objektif mwen, 1, se te fè moun konnen non albòm nan. Donk, m fè sa, atansyon atire jodi a la sou twal la la, si w pa di Biden, ou di Roodboy. Ou di Roodboy. Ok, tou nèf, se tit albòm nan. E pratikman ou jan ou te anonse l, ou di l, e pwobableman l kapab gen 9 a 10 mòso sou li. Donk avèk mizik sa a, ki frèchman sòti, ki anonse pratikman albòm nan, ki se Ou mérite plis ke sa, e ki gen yon trè bèl sijè, e ke ou jwenn de repèkisyon negatif, e an se sans, kòman sa rive sou ou psikolojikman, piske ou fenk sòti yon mizik ki anonse yon albòm, epi li gen movèz reyaksyon sa yo anpil ladan l? M pa panse m jwenn anpil reyaksyon negatif, paske sa ki primòdyal pou mwen, anpil fwa, anpil moun toujou ap fè, ap pèdi reyalite sa paske yo bwouye, yo pa fokis sou moun ki renmen yo, men yo bay atansyon a moun ki pa renmen yo. Ki pa renmen yo, ok. Moun ki pa renmen w lan, ou pa ka fòse l renmen w. Ok. Ou te mèt ap ofri l milyon, l ap pran milyon lan, l ap just pa renmen w. L ap itilize w, li just pa renmen w, li pa renmen w. So mwen menm, kounye an la, mwen chanje mindset mwen, mwen chanje modèl refleksyon m konn fè, e m aprann apresye moun ki ban m valè. Moun k ap ban m like yo, moun k ap kòmante, moun k ap pataje, moun sa yo, mwen bay atansyon m. Jodi a la, ou ka ap fè yon space oubyen w ap di yon bagay ki petèt ou panse k ap deranje m, m ap tande l. Konn poukisa m tande l? M ap tande l pou m ka prete atansyon avè w. Paske sèpan an, li chanje koulè, li chanje po, men l toujou rete venime. Ou konprann? Donk fò m toujou pridan ak moun m konnen ki ap pale m mal oubyen ki pa renmen m. Paske lè nèg la wè w, li toujou sou bò akolad ba w respè, men apre sa, kou l dèyè telefòn li, l ap ba w djiyad. Alò, olye de kanpay k ap mennen ki fè, ki ta fè konprann ke Roody pa deal ak medya, men se pito ou pridan avèk de moun ki gen prezonpsyon negatif otou de ou menm. Bon, ou konn sa k pase, baz? M pral eksplike w yon bagay klè. Anpil moun ka deja pa renmen w la just paske w chita ap pale avè m la. Paske nan tèt yo, m di se ou k medya, yo pa medya. Men nèg la t ap renmen pou se li menm pou l ye, li pa gen dwa janm ou menm ki ap vini an la. So, du fait que li te la 15, 10, 20 ans avan w, nan biznis lan, li vle, ni nenpòt sa k ap sòti kòm atis, nenpòt pwojè k ap sòti a, se kote l pou vini. Sa vle di lòt jèn yo ki fèk ap vini la, yo pa gen valè. Donk mwen menm m se yon nèg, m gen 34 ans d'âge, mwen wè tout moun ki fè siksè, m konn tout moun ki bezwen bourad, yon epòk nan lavi m te bezwen bourad, se nòmal pou m kolabore avèk moun ki fèk ap vini tou ki bezwen limyè menm jan ansanm avè m. Egzakteman. Ok, jisteman, ou di ann antre dirèkteman nan pwodiksyon mizik la. Alò, kòman sa te ye o nivo de pwodiksyon? O nivo de pwodiksyon, e fò m di w ke m gen dè zane ke m ap travay pwojè sa. E se yon pwojè ke m kòmanse travay depi 2018. E sou pwojè sa te gen plizyè mizik ke m deja sòti deja. Pa egzanp, e Krazèd Fwaye, An Kachèt, tout sa yo se bagay ki te la pou m te sòti albòm. Men m te pran, m te fè yon chwa pou m pa sòti albòm, pou m lage plizyè single. So, e, men kounye a m vin santi m nan nesesite pou m sòti yon pwojè paske depi 2016 m sòti yon albòm. So la nou an 2023, m panse li fè sans pou m sòti yon pwojè ki de pwa. Epi pou m prezante bay piblik la. E sa se, e sesi se sou demand fanatik, demand sponsò m yo, demand plizyè DJ ki gen bon relasyon ansanm avè m, e plizyè nèg nan medya a tou ki toujou ap pale avè m ki di yo, fè pwojè kounye a Roody, ak notoryete w genyen ou pa ka just ap drop single konsa, pito w fè yon pwojè. Donk m koute konsèy yo epi m ap prezante pwojè a ane sa. Ok, alò, e kòm moun ki gen touch yo nan mizik sa se Fabrice. Avèk Aspen pratikman ki. Wè, se Fabrice, se Aspen avèk Fabrice Rouzier ki la nan pwodiksyon beat lan, epi menm menm tèks la se Roody Roodboy. Ok, ann rantre dirèkteman nan analyse de l'histoire de la chanson. Jodi an ou mete an valè les femmes haïtiennes jisteman ki ap sibi maltretans nan men gason e kèlke pa ki y ap eseye diminye piske ou endekse yo dirèkteman e ou di pafwa lè se nèg la ki gen monopòl ekonomik lan, donk li wè fi a yon lòt jan, gon valè fi a pa gen nan zye l. Alò poukisa chwa sa a, pale avè nou non. Mwen fè chwa sa paske Roody Roodboy yo atis la anpil moun konnen. Ok. Anpil moun konn atis la. Men pèsonaj la fò pwòch mwen pou vrèman konnen m ofon. Kiyès ou ye an swa. Kiyès mwen ye. Ok. Donk le pli souvan yon moun jije m sou sa m chante. Ok. E pa egzanp, e lè w ap tande yon mizik tankou Blòk pa m oubyen bagay ou di kèt, ah, sa di ou yo, son, yo, ou konprann sa m di w? Lè w ap tande yon mizik tankou Karese m la, ou di kèt, ou di son nèg ki freak, li toujou ap pale de sèks, li toujou ap bagay. So sa ou se tankou fim, son moun ki rete li ekri yon fim, li kreye yon istwa l ba ou, epi istwa sa petèt dèfwa l konn vrè, men dèfwa tou se just de bagay ki imaje ke moun nan prezante w epi w konsome l, ou renmen l, ou feel ou ladan l. So, mwen menm, m eseye, avèk matirite ke m ap pran, gen de seri de tèks ou p ap janm jwenn nan men m ankò. Paske m konn kisa fòs mwen ye, mwen konn kisa chak pawòl k ap sot nan bouch mwen, kisa m reprezante nan sosyete a, e pwa m. Epi anplis tou, mwen s on papa. Ok, donk laj amèn la rezon la. Sa vle di, on tèks tankou Blòk pa m, si w al chache l sou YouTube mwen kounye a ou p ap jwenn li. Paske m jije ke jan sosyete ayisyèn nan ye kounye an la, on mizik konsa k ap ankouraje vyolans pa ta sipoze ap sòti nan bouch mwen. Pou sa w reprezante. Pou sa m reprezante. Pou diskou ke, pou moun mwen ye a, pou diskou ke.